Wout lan di m, fò w mete m sou kou a, frè m. Anben, wè m ba wè w. Ou konnen w danje m ye nan bò a, m p ap jwe tou. Men Bozo, nou pa ka pran fanm sa. Ah, ok. Ban m di w, frè m, se yon bagay m tcheke w trè enpòtan. Ou konnen depi lontan m se yon nèg mwen apresye anpil e ou toujou la pou ede moun, pou bay konsèy. Monchè, m twouve m nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Ou konnen Milova? Wi, m konn Milova. Ok. Milova, ti manm Big Dash la, li anfòm nan. Egzakteman. Milova, ou konnen mwen ma sè Milova. An palan de Rosie. Wi, m konn, wi, m konnen, m konn sa. Ou pran kòz ou pa konn bagay yo. M konnen monchè, bon, te gentan esplike m bagay sa deja. Monchè Milova rann mwen lavi enposib nan kay la man. Sa fè kèlke jou m ap swiv Milova menm. Milova detay, ou konn tande detay? E kòmsi l ap veye lè Rosie soti, epi li menm pou l pran sèn pa l la. Mwen menm dèfwa m konnen se nan sinema m ye baz. Bon bagay la, vin klè avè m, vin banm bagay la pou m konprann monchè, m pa konprann sa w ap pase kwochi an. Pou m byen di w, pou m vin klè, jan m wè Milova fè a, Milova genlè bezwen pou m kouche avè l. Oh oh! Gade misye, e sa k ba w pwoblèm non menm? An? Mwen ma Rosie. Rosie se sè Milova? Ou pa, ou di sa pa dwe banm pwoblèm? Sa k pase, banm di w, manje k sot nan bouch Rosie la al nan bouch Milova? Non, pa fè m sa monchè. Oh. E sa w ap banm la? Tande, ki konsèy ou ban mwen menm? Ki konsèy m ba ou? Sa vle di ou di pou m te kraze manzè? Men sa k pase, ou pa konnen yon fwa l ye, flanbe manzè byen rapid wi menn. Kèt, di m, fò n reflechi menn. Ann repanse bagay. Ki reflechi li ye? Kèt, ban m Tout refleksyon w gade se flanbe Milova. Oh! Ou di m li anfòm, men jan manzè anfòm baz. E mwen pou te jis sa gade. An, ou sot nan peyi ou vin bay. Ah bon, w ap mouri. Dave. Fanm konn rayi nèg poutèt afè yo wi frè. Ou serye menn? Sa ki te serye dèyè m seryezite nan moman an la. E mwen pou te jwenn e mwen pou te jwenn avantaj sa. Ou. Yo. Gade misye, mwen menm opòtinite sa mwen pou te jwenn yo. Baz, de pye m nan grenn soulye la. De pye w nan grenn soulye. Bon ben de pye w nan soulye la, mwen menm de pye m nan tchak soulye mwen menm. E ayisyen wi, ou konprann pwovèb sa m ap di w lan la menn. Dave. Yo, manman w te pire lèt nan lonbrik ou menn. Dave, ban m di w menn. Ou wè patnè m ou ye, defwa lè m bezwen konsèy ou toujou ban mwen. Men konsèy sa baz, m resi p ap pran. Sa fè sa. Wè m di w sa. Mwen m pa nan trèt avè w. Biznis pa w sa fè pou ou. M pa nan trèt avè w. Anben ou ka pran l, anben ou sezi on lè baz. W ap sezi wè, gade Milova met kouto sou anndan kay la pou tèt Kouto menn. W ap konnen. Li p ap fè sa. Wè bòz, wè fanm k aksyonè a baz. Li prè pou l fè tou lè zak sou ou. Paske sa l bezwen fò l jwenn li. Gade misye. Yo, Milova se yon fanm menn ki trè janti wi menn. Trè janti. Sa k rele janti an? M pa konnen genlè, bon, genlè kèk lwa manman l te mouri kite k ap fè l sa baz. M pa t janm panse sa non menn. M pa ka, m kòmanse pa ka tande bagay sa. Lè m fèk antre nan kay la a Rosie menn. Milova se frero, frero, men kounye a m wè manzè deraye nèt. M toujou menm bagay la, frero, frero, se yon bagay k ap fèt antre nou. Monchè m konnen, wè, gon seri de ti rad Milova ap mete. Fò m di w sa trè byen menn. E kòmsi se bagay li jis bay fè espesyal wi menn. Wè w ap esplike m bagay la men menm. Li tèlman ban m tèt fè mal paske m wè kòmsi e pa ou vin di m la mwen menm. Mwen m panse e di w pral di m manzè gon jan l kanpe w flanbe l wi mwen menm. Kèt. Non flanbe a p ap bon. Sa misye vin di m la mesye? Dave, flanbe a p ap bon. Sa fè sa? Li p ap bon baz. Ah, ou pran nan cho bonè w menm. Li p ap bon. Gade ou se nèg, gade, ou se nèg gade manje ap separe lakay ou an premye li fini sou ou yo tounen w pa jwenn li. Ebyen Rosie menn. Rosie la. Sa pa de fuck about de Rosie. Yo, tout sa. Wè depi manzè sou sa baz, manzè menm manzè ap jere sa Rosie pap konn ba yo an frè, se degaje w met dwòg ou nan tèt ou si w pa vle fè tèt klè, se flanbe manzè yon fwa papa. Ou konn sa k pwoblèm nan menn? Rosie, Rosie banm tout sa m bezwen menn, m santi m satisfè menn, m santi m konble a Rosie menn. Banm di w bagay, dabò menm ou panse manzè li menm si w fin flanbe l li pa ka met bagay nan men w tou li menm? Kisa l pral met nan menm nan menm? Sa fè sa. Kisa l pral met nan menm nan? Bon manzè pi bèl ke Rosie, pi anfòm ke Rosie, pi bèl kanpe ke Rosie. Ah wap ranse la kounya monchè. Sa fè sa. Ou pa ka di oh madanm mwen ye menn. Madanm ou. Wap di oh. Ak te madanm ou. Madanm wap di pi bèl. Yo non gad fòm Milova ou genlè pa yo menm. Yo banm Wè chak bò bouda Milova. Ou genlè gen gwòg sou menn. Ah gen gwòg e pawòl ta fè wap pale la. Mwen menm m pap janm pap bwè mwen menm. E tèt mwen klè, ou genlè wè chak bò bouda Milova la son planèt kreyòl. Oh shit! Yo, m kòmanse, yo banm ale tande papa paske mwen, yo! Gade, an sot nan peyi pou bèl twal isi. Yo nan gentan pale tande papa. Dave. An? Dexter men. Ou fè m pa ka ba w la men ankò. Oh. An men ale non menn. Yo m prese nan pale tande papa. M ap panse sou sa menn. Ok. Kèt, kèt. Oh, gade flanbe l wi papa. Ya, ya, ou fin pale wi. Se ou. Oh. Sa misye di m la menn. Sa misye di m nan, lè m ap reflechi, e kòmsi m wè l se yon bon konsèy. Konsa tou m wè li pa bon. Kèt, sa m dwe fè la a? Bon, e gason m ye, ban m reflechi. Obed Beats. Bon, kiyès m dwe kwè la? Ki konsèy m dwe pran antre 2 nèg sa yo la? M plis kwè konsèy Victor a se remake m paske m pa ka nan kay la la epi Cheri! Sa baby. Kòman w ye menm? Anfòm. Jounen an te anfòm? Chita non cheri. Sa w gen w ap pale pou kò w la a? Non ou konnen cheri, m t ap gade yon ti match. Ou konprann? Si se yon moun w pap kite. Kisa bebe? Toujou, toujou nan match. Ah, ou kite sa cheri. Ou manje a? Ya m manje bebe. Kot ti sè? Milova te fè manje pou nou epi lè m vin la m te manje. Kot ti sè w anndan, li anndan. Kòman jounen an te ye menm? M anfòm wi. Tout bagay anfòm? Wi, li kouche. M mande pou m vini, m pa ka avè l. Bon, m te nan match, epi li pase la, li antre anndan, men m pa vrèman konnen kisa l ap fè anndan. Byen petèt ke li te deyò, li ka repoze. Epi, sa k fèt? Mwen la, bebe, jounen an te la, ou konnen, fatig. Pandan m ap antre la, m tande w ap pale. E si m pa renmen lè nou kite baryè an ouvè konsa a? Tande cheri, m pa konnen si se Milova ki te, lè l antre a, ki bliye, bon, m pa konnen kisa k nan tèt li, ou konnen. E sista w, ou konnen. E byen petèt ke se li menm ki bliye fèmen baryè a. Jan m te di w lan, mwen te nan match, epi m t ap distrè mwen. M konnen baby. M te vrèman ap panse avè w pandan jounen an. Mèsi cheri. Ou te vrèman manke m. Pou m byen di w cheri, e kòmsi m wè chak jou k pase ou vin pi bèl. Mèsi baby. Arèt. E pou ou m ye deja. Di m non, m jwenn w ap pale pou kò w, kisa w genyen? Cheri sa va, m pa di w sa. Epi, ban m di w cheri, m te gen yon bagay pou m di w. Men fò m kite w al manje paske w konnen depi maten w poko pran anyen. Men sa m ap di w la bebe, m pa swete ke w pran sa mal. Ok? Milova, depi lè m antre nan kay la, m remake li gon seri kòmsi yon ti bout rad l ap mete. Pou m byen di w cheri, sa vrèman anni wi. E ri wi. Sa vrèman nwi m cheri. Ou konnen deja m se gason, tout sa l ap fè yo kapab atire m. Ah bon! Sa pa vle. Ti sè m nan? Tande cheri, m pa vle ke ou pran sa m di w lan mal. M pa vle w konprann li mal. Dayè ou deja konnen ke mwen renmen w anpil. Gen anpil bagay, anpil move bagay m pa t ap kòmsi antre nan lojik sa pou m ap fè. M panse ke ou ka antre nan kontèks mo ke mwen anplwaye a, ki se, se gason m ye, sa se yon gwo mo, byen petèt ke ou gen dwa pran l nan sans pa w. Talè, literati w ap fè la ou kisa w anvi fè? Kisa w anvi di? Se pa literati, cheri. Cheri, écoute moi, mwen renmen w se vre, m gen respè pou ou se vre, men la, lè w wè la, se ka nèg, se ka ti sè m. Bebe, kalme w. M pa vle l pran lari avèk rad yo, men li ka abiye jan l vle, kòman se gason ye a? Se ou k konnen pou fèmen zye w sou li, se ti sè m li ye. Dayè, se mwen k avè w, li pa avè w, se yon timoun li ye. Se byen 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 vini. Oh oh! M vrèman pa renmen sa w ap fè m nan la, ditou ditou. Bebe, écoute. M pa vle ke ou fèk antre la pou fache. Ok? M pa vle w fache. Kisa l ye? Mwen anplwaye yon mo, mwen di w ke mwen se gason. Se ke ou konnen tout gason depi yo wè dèyè yon fi omwen, m kapab di w, e pa lespri yo k pati non, gen yon sansasyon ki la. Fò w konprann sa. Mwen menm mwen pa gen yon sansasyon pou ti sè w la. Kisa m vle fè w konprann pa la? Menm yon minimòm de respè pandan ke m nan salon an la, omwen Milova li ta genyen pou mwen. Oh! Tande, tande, pa m di konsa. Milova se ti sè m li ye ankò, m repete sa pou ou ankò, oke? Mwen konn sa cheri. Ki, w ap pale de Milova, sa l fè w? Se nòmal, si l bezwen vin gad televizyon nan salon an fòk li ka parèt. Menm si l ta ak kilòt sou li ou pa gen dwa wè l non cheri, se avè m ou ye. Rosie, a kilòt sou li pou l vin nan salon an? M ka konprann, si l pa t konnen m te nan salon an, li t ap vini ak kilòt. Men l pa gen okenn ide nan tèt li. Li pa genyen l. Li konnen w se bòfrè l cheri, ou tankou yon papa pou li. Ban m di w, Rosie, ki laj Milova? Oh, sa w ap di m la? Ki laj li? Men, lè w di ke Milova, li pa, kòmsi li pa gen sa nan lespri l. Menm si l te gen 18 an, sa se yon pwoblèm? Li pa yon bebe. Li pa yon bebe, men li konnen, li se, ou se frè l. Like, m pa renmen sa w ap fè m yo la. Epi dayè, atansyon sa w ap di yo sa. Atansyon sa w ap di la. Sa w ap di yo la. Ou konn sa k pase? Si, w wè m renmen w anpil cheri, w wè devan, w wè pou ti sè m nan, m prè pou m janbe dlo, pou m manje sou tab a lisifè pou li. Bebe, sa w ap di konsa? Bagay sa yo se premye fwa yo repete. Se vi m, se vi m. M pa gen manman, m pa gen papa. Li se tout vi m. M konnen, mwen menm, mwen se pou ou, se avè m w ap fè vi w. Men poukisa ou sot di la nan salon an, kisa l fè w? Kisa l fè w? Bebe, men sa l fè m. Se ke m vle Milova, omwen li gen yon sètèn respè pou mwen. Kisa l fè w? Kisa l fè w? Se sa m bezwen konnen egzakteman. Li gon seri de ti bout rad l ap mete, mwen menm bagay sa pa fè m byen. E sa m di w lan, Rosie. Ok, baby, m konprann ou cheri. Konsidere Milova tankou se manman w a papa w ki te fè l. Si w te gen yon ti sè w ki t ap mache ak kilòt, ou pa t ap benyen l? Ou pa t ap mete rad sou li? M ka konprann. Men, Milova pa yon bebe, m tounen di w sa ankò. Milova pa gen mennaj? Li pa gen? Ou te ba l youn pou mwen silvouplè? Eskize m, tanpri Rosie. Sa m di w la, fòk ou pran l byen. Se ke w ap wè Milova, li gen laj majè. Men. 18 an. Li konprann byen, li konn sa k byen, li konn sa k mal. Ok. Li konnen. Ou menm, w ap plede pou li, men ou pa konn sa k nan lespri l. Epi ban m di w, Milova, li toujou gen yon fi m pa konnen, m pa konn si se yon dominikèn oubyen, m pa konnen, m tande ki yon sèten de Valeria. Valeria. Milova te mennen tifi sa la nan kay la ankò? Men wi, se sa m ap di w lan. La ou gen rezon. M gen rezon. M pale tifi an, m pale tifi an, m pale tifi an, m pale tifi an. Rosie. M ta frape zòtèy pye l, l ap rete. Pa sa m ta swete non. M pale l, m pale l, m pale l, m pale l. Sa vle di l mennen tifi sa nan kay la? Rosie, Valeria vini la avèk Milova, se pa de detay yo pa fè. Ok. Poukisa w pa t rele m nan telefòn? Non, bon si m di w sa, yon lojik m ap fè avèk ou, m ap di w yon bagay ke m sispèk, epi ou fè tout etalaj sa. Non bebe, se de bagay diferan. W ap pale de tankou pitit fi m, w ap di poutèt kale kò m, ou pa pale m de Valeria. Men ban m di w. M t ap vini sou tèt la pou m vin koresponn avèk li. Ou konn sa k fè m di w sa? Oparavan, m pa t wè Milova te konsa. Depi lè m wè l pran pa avèk fanm tèt, m pa konn kiyès ki fè cheve l, èske se Bondye oubyen, m pa konnen. Ok. M ap koresponn avè l. Li nan chanm li an? Ooh cheri m pa konnen li t antre anndan. Tanpri repoze w, repoze w epi aprè n ap pale. Bagay sa yo ban m pwoblèm. M pa konn sa m dwe fè ankò nan kay la, genlè m ap kite kay la.